Bonjour et bonsoir tout moun, kòman nou ye? Se avèk zanmi nou SMOG Smog, SMOG Baby. Jovenel Moïse fè yon deklarasyon ki fè m ap panse anpil, ki fè m di, èske yon lè n ap gen lapè anba bandi, anba kout zam k ap chante nan tout katye popilè yo? Lè nou gade, nou wè yon chèf deta kòm etan Jovenel Moïse, avan tou m ap di nou m pa pou youn, m pa pou lòt, m pa PHTK, m pa opozisyon, m pa anyen. M jis yon sitwayen k ap gade sa k ap fèt yo ki pa fè moun byen, kote ke ti pèp la li menm l ap mouri, l ap detwi anba yon pakèt nèg ki gen yon pakèt gwo zam fann fwa nan men yo, ki gen gwo minisyon nan men yo, ki ap dirije yon zòn kote polis pa ka antre ladan l. Jounen jodi a, chèf leta a pale nan ti kozri l te gen a pèp la, li akize dyaspora a kòm etan kwa moun k ap voye bal avèk zam, lajan bay bandi yo pou twoub, pou simen latwoublay andedan peyi a. Sa fè m tris, sa fè m vrèman tris. Pou tout blòk zam ou wè nèg sa yo menm yo pa kache, pou tout gwo zam nèg sa yo ap montre ke yo genyen, zam nèf, pou tout bokit katouch, nèg yo ap vide katouch, nèg yo gen grenad. Pou yon prezidan de la repiblik kanpe pou l fè w konnen ke se dyaspora a ki koupab nan sa k ap fèt la. Etandike nèg yo pale, yo fè konnen ke se gouvènman, se nèg nan pouvwa, se de seri de gwo zotobre nan pouvwa a ki papa yo, ki men fò, ki men kache dèyè nèg sa yo k ap fè sa k ap fèt la la. Jounen jodi a, Pou yon prezidan de la repiblik rete l di w se dyaspora a k ap soutni banditism lan an Ayiti, pou dyaspora a li menm li sispann voye zam avèk lajan an Ayiti. Kote sa fè m fè m tris, si ou konnen byen se dyaspora a k ap voye zam an Ayiti, poukisa w pa met on fen nan sa? Si w konnen byen se dyaspora a k ap voye katouch ba bandi tiye pitit pèp la, tiye on pakèt swat la nou te voye nan Vilaj de Dye dènyèman, poukisa nou pa met yon fen nan sa? Si w konnen byen se dyaspora a, èske w pè dyaspora a oubyen èske w pa ka bay, ou pa ka gen kontwòl sa k ap fèt la? M panse, si dyaspora a voye zam, li voye katouch, li voye lajan, m panse e pa on bagèt majik li fè l epi l tonbe nan pòch, li tonbe nan kay bandi yo. Non. Yo gon kote yo pase. Yo pase ladwann. Si ou gen on moun pou ta blame, si ou gen on moun pou ta rale zòrèy li, se moun k ap dirije ladwann yo. Se moun ki kite bagay sa yo pase a, ou konprann? Moun ki gen gwo bwa dèyè bannann yo ki kite bagay sa yo pase a, ou konprann? Se moun sa yo pou ta mete chita, pou ta di, kijan fè zam ap antre ilegalman nan peyi a, nou kite yo pase? Se moun sa yo ki te dwe revoke, se moun sa yo ki te dwe pran kòd, se moun sa yo lajistis te dwe rele pou poze yo kesyon jounen jodi a. M pa kwè si mwen menm m lakay mwen la a, m se chèf kay mwen, epi m mete yon jeran nan baryè a la a pou veye, pou siveye baryè a, epi m wè kabrit ap manje jaden m nan, epi pou m di se vwazen an wi ki voye kabrit yo manje jaden m nan. Non! Kijan fè kabrit yo pase, y antre, epi jiskaske y ap manje jaden an? M ap poze jeran an kesyon, kòman w fè kite kabrit sa yo pase rive antre andedan jaden m nan? M ap revoke jeran sa a, si l posib m ap arete l, m ap fè l dedomaje tout moun sa yo ki viktim nan. Ou konprann? Kòman zam yo fè antre? Se nèg ki gen franchiz dwanyè, se nèg ki gen nan leta a ki gen gwo pouvwa. Paske, lè w ap gade ti bandi a, ki kontak, nèg la pa konn vwayaje, ki kontak zam li genyen? Lèfini, entènasyonal la l konplis. Li konplis. Paske, lè w wè bagay sa k ap fèt la, mes chers amis, tande byen sa m pral di nou an, se pa yon bagay ki piti non. Se pa yon bagay ki piti l ye. Lè w wè menm prezidan Jovenel Moïse pa ka manyen l l ap akize dyaspora, se pa yon bagay ki piti. Entènasyonal la li menm, kijan l fè kite l pase tou? Se pa pou moun nan vin avè l Ayiti, li pase pa avyon, li pase pa bato, Li pase, ou konprann, li pase nan dwàn yo, li pase nan ayewopò yo, entènasyonalman palan. Ki an fè blan an pa bloke yo? Blan an gen bon chen? Hum! E pa yon bagay ki piti non. Blan an gen bon chen ki pou detekte zam, bal, katouch, dwòg, etc. Li gen espè, depi yo gad moun nan sèlman, yo yo etidye konpòteman moun nan, yo wè moun sa nou sipoze kesyone l, nou sipoze fouye valiz li. Yo gen de kamera lè yo pase, ou etire bagay ou, ou pase l nan yon ti kivèt, ou pase l, yo gen kamera pou yo wè tout sa w pote nan valiz ou, Kèlkeswa sa bagay la ye a, y ap wè l. M sonje m t ap vwayaje, yon bwòs tèt m te genyen. Yo kanpe m, yo fè yon pakèt simagri, fè ouvè bagay, lè yo gade yo wè se te yon bwòs tèt ki te nan valiz la. Sa vle di blan an gen fason pou l kontwole l. Si l kite zam ap antre nan peyi a, e lè yo rive sou fwontyè pa nou an, yo pa bloke yo, yo kite yo pase ale, al detwi ti machann sosis, detwi ti malerèz k ap vann bò lari, fè katye popilè yo pa ka viv paske yo gen mèt, yo gen chèf k ap kontwole yo, Vilaj de Dye gen moun serye ladan l, Lasalin gen moun serye ladan l, Site Solèy gen anpil moun serye ladan l, gen pèp konsekan k ap viv la, men yo pa gen kote pou yo ale, se la yo gen kay, se la yo achte, se la yo envesti, se la yo gen vi yo. Men yon gwoup bandi vin mete ti zòn sa an otaj. Bandi yo tou e pa yo k ta renmen bandi, men yo kreye yon sistèm pou yo, yo moutre yo si yo pa bandi yo pap ka manje, si yo pa bandi yo pap gon kote pou yo dòmi, si yo pa bandi y ap lèd, y ap kokorat nan lari a, fòk yo bandi pou yo gen kòb menm lè yo konnen yo ka mouri a nenpòt kèl moman, men yo konnen se bandi a ki pou fè yo manyen yon pakèt blòk kòb ameriken. Gon nèg ki di, pou lajan ameriken l wè k nan men bandi sa yo, on polisye pa konn manyen kòb sa yo. Sèl si l ta gon on kouzen l ki lòt bò k voye on ti lajan ameriken pou li, pou l manyen kòb sa yo, paske li pa konn manyen kòb sa yo. Kounye a pou di m, èske bagay sa se pa on bagay ki sòti wo, trè wo, kote entènasyonal la li menm li kite zam sa yo pase, alèz pase. Ale nan depotwa a. Ayiti se on depotwa, m ap antre a 3 kès zam. Ah! Ale, ale nan depotwa a, an entèl ki siyen, ale. Paske, si nou di n ap fè peyi, on direktè ladwàn ta kenbe yon kagezon ki gen yon pakèt santèn, santèn dam a fe ladan l, zam de gè, grenad, katouch. Lè l ta dwe rele e tout komisyon ki la pou bay jistis, tout komisyon jistis an Ayiti a, sa ta dwe rive jwenn prezidan de la repiblik la, nou ta dwe kesyone ayewopò entènasyonal la ki kite yo pase, nou ta dwe kesyone ladwann nan si e pa bato yo pase ki kite yo pase antre an Ayiti a, nou ta dwe rele moun sa yo lajistis premyèman anvan menm n al chache konn mèt yo. Ou tande? Anvan menm n al chache konn mèt yo, nou ta dwe kesyone moun sa yo ki kite bagay sa yo antre a. Entènasyonal la pa konplis? Hein? Moun k ap vann zam sa yo, èske se nenpòt moun ki ka parèt, m ka parèt m di vann mwen 2 douzèn mitrayèt, 7 grenad, m pral nan gè, y ap vann mwen l? Enben, yo konn moun ki pou achte l. Yo konn moun ki gen kontak pou sa. Ebyen moun sa li menm k achte l la tou, li nan konfyolo avèk entènasyonal la, li nan konfyolo avèk entènasyonal la ki pou aksepte voye bagay sa yo an Ayiti. Paske yo gen tout mwayen pou yo detekte ke zam, katouch, grenad, tout bagay sa yo se bagay ki pral detwi moun, ki pral fè moun kriye, ki pral koupe gagann moun, ki pral fann tèt polisye, ki pral fann fwa ti inosan, ki pral fè kidnaping, ki pral fè vòl, vyòl, etc. nan peyi a. Entènasyonal la menm se nan depotwa l ap vini, yon depotwa k rele Ayiti, yo lave men yo, yo kite l antre. Moun ki responsab ladwann yo menm tou se kòb yo yap fè ki mele yo, yo pral touye moun, li pral detwi moun, chèf moun pral pran pouvwa, yo menm se yo menm e tèt yo yo wè, fanmi yo, ou konprann epi pou yo byen viv nan peyi a. Yo kite l antre. Men si premyèman, lè premye kagezon zam nan te antre, yo te kenbe l anvan menm yo chache mèt li, yo tradwi entènasyonal la, peyi kote yo sòti a, Yo tradwi yo lajistis. Pou n di se sèl leta Ayiti ki dwe achte zam. Se sèl leta Ayiti ki dwe achte zam avèk kèk grenn sitwayen ki ka otorize pou gen yon 9 milimèt nan men w. On moun ou achte tout zam sa yo. Pou lè fini. Lè fini tou. Si on moun gen dwa pou l achte 10 zam, 20 zam. Aprè 3 zan, ou ta sipoze l poze l kesyon, kot zam sa yo wi? Pou on nèg achte 10 zam aprè 3 zan, aprè 2 zan, ou mande l kote yo, li pa gon grenn. Sa l fè avè yo? Sa l fè avè yo, kiyès li bay yo? Ou konprann? Premyèman, nou ta kenbe kagezon zam sa a, nou ta dwe di entènasyonal la, rele yo lajistis, kijan moun ki sou kès yo, moun ki nan dwàn yo, moun ki nan ayewopò, kijan yo fè kite sa yo antre? Wè si pa gon kòb k al jwenn yo pou sa, si yo pa gon ti kòb k al sou kont yo, kisa yo fè, si yo pa gon bagay nèf y achte, si yo pa gon ti machin y achte, ou mande yo kote yo te jwenn kòb sa paske l pa sot nan salè yo. Non. Yo kite yo lib. Ebyen, lè l rive Ayiti li menm, nèg ki responsab dwàn Ayiti yo, nèg sa yo k ap chill lajan peyi a e tèt yo yo wè, pitit yo ap etidye aletranje, yo menm se kòb peyi a sèlman y ap manje, yo kite zam sa yo antre pou y al detwi ti pèp la nan yon sèl bi, pou yon sèl gwoup moun ka toujou gen pouvwa. Lè m di yon sèl gwoup moun nan, e tout ki fè l, tout nèt ki pase sou pouvwa a, paske si yo pa gen gang, Si yo pa gen nèg ame, si yo pa gen katye popilè yo pou bay presyon, pou simen laterè, yo p ap gen pouvwa. Pouvwa sa nèg yo pran nan san, ou konprann. Ebyen, m pa gen okenn pwoblèm a Jovenel Moïse. Men tou senpleman, si se ou k ap dirije peyi a, pa di m se dyaspora ki kite zam nan antre. Se pa di m se dyaspora ki kite katouch lan antre. Pa di m se dyaspora. Di m kòman ou menm ou pral fè pou kanpe sa. Te mèt se te dyaspora, se pat dyaspora, se te nèg nan gouvènman, se pat nèg nan gouvènman. Di m kòman w pral fè pou stope sa. E sa nou bezwen nan men w. Se pa di pou dyaspora sispann voye zam, sispann voye bal, sispann voye katouch. Di kòman ou pral fè pou dyaspora, pou minis, pou premye minis, pou depite, senatè, pou nèg nan pouvwa, sispann voye zam an Ayiti. Kòman w pral fè kòm etan prezidan pou stope sa? E pa sa w di a k pral rezoud pwoblèm nan. Pitit pèp la ap mouri la. Gen kò polisye yo k ap pouri nan Vilaj de Dye la. Akoz kisa? Akoz ke bandi gen pi gwo zam ke lapolis. Ou konprann? Mesye reveye nou. Like pataje video sa. Pa bliye w sou kanal paw la ki se Nèg Mawon TV. Nèg k ap pale a se SMOG Smog, SMOG Baby. Pa bliye abòne w ak kanal sa pou w pa pèdi okenn video. Like like paj Facebook nou an. Like li, pataje video nou. Tchaw tchaw tout moun, na wè ankò.